Bòn nouvèl, bòn nouvèl pou chak grenn Ayisyen ki ap viv nan peyi Brezil, oubyen sila yo tou ki ap viv ann Ayiti oubyen nan yon lòt peyi, men ki vle al viv nan peyi Brezil oubyen ki sou regwoupman familyal yo. Ebyen, nou di yon bòn nouvèl paske pou mwen menm sa plis ke yon bòn nouvèl, sa plis ke yon delivrans pou chak grenn Ayisyen, swa k ap viv Brezil oubyen k ap viv andeyò Brezil, men ki vle, ki bezwen legalize yon dokiman, yon pyès nan anbasad Brezil la. Sa te bay anpil pwoblèm, anpil difikilte, men sèt fwa si, sa rezoud e jan m di w lan se yon bòn nouvèl pou mwen, sa se yon delivrans. N ap just pran yon ti poz, n ap retounen pou n kapab vin ba w plis esplikasyon, vin di w kòman pou fè pou kapab legalize dokiman w byen fasil nan anbasad Brezil la ki nan Egzagòn nan Petyonvil la. San tade, madam, mesye, nou retounen d'une façon à ce que pou n kapab pote enfòmasyon sa pou ou jan n te anonse w li a. Men avan nou rive pi lwen, avan nou antre nan enfòmasyon an, li enpòtan pou n pran ti tan pou n salye chak grenn moun ki pral gade videyo sa. Li enpòtan tou pou n salye ou menm ki konn kite yon ti like, ki konn kite yon ti kòmantè pou nou. Li enpòtan pou n salye ou menm lòske ou fin gade videyo a, ki pataje l, ki pèmèt aske plis moun wè enfòmasyon an. Ebyen, lè w fè sa, ou ede nou, paske se sèl mwayen ou kapab ede nou, se lòske ou fin gade epi ou pataje l pou plis moun kapab jwenn enfòmasyon an. Bon, medam e mesye, jan n te di l lan, ou konnen, sitou pou sila yo k ap viv nan peyi Brezil, oubyen sila yo gen pou al viv nan peyi Brezil, ebyen, yo konnen ki difikilte ki egziste pou yon moun legalize yon dokiman nan anbasad Brezil la ki nan Egzagòn Petyonvil la. Wi, sa konn pran anviwon 1 an, li konn pran 6, 7 mwa, sa pral depan. Gen moun ki bouke voye mesaj pa imel, yo pa janm reponn yo. Ebyen, sèt fwa si, sa li rezoud. Paske anbasad la li menm, li fè konnen li konsyan de tout pwoblèm sa yo. Anbasad la fè konnen ke li konsyan ke anpil moun ap soufri pou legalize dokiman e anpil moun konn voye mesaj, yo pa t janm ka reponn yo, sitou nan moman kowonaviris la, sa vrèman, jiskaprezan, sa te konn bay pwoblèm. Men sèt fwa si, nan minit n ap pale la, yon moun ki gen yon dokiman ki prè pou legalize nan anbasad Brezil la, ou mèt al anbasad la aktyèlman la, oubyen voye yon moun al pran enfòmasyon pou ou, paske anbasad Brezil aktyèlman la, li met tèt ansanm avèk FIDEX oubyen FedEx, epi DHL, d'une façon à ce que pou kapab remèt dokiman w lan ou menm nan DHL, epi DHL li menm, li pral pote l nan anbasad la pou ou byen fasil. Il suffit ke ou menm, ou konnen kijan ou dwe fè pou pote dokiman an, avan ke ou pote dokiman nan DHL, ou gen pou legalize l nan tout ministè ke yo mande w pou legalize l yo avan, epi ou pote l nan DHL. Pa bliye, avan w al nan DHL, avan w pote l ale, ou dwe peye kòb oubyen frè yo mande w la nan Sogebank, epi mete fich lan nan anvlòp ke w ap pote nan DHL la. E DHL li menm, li gen yon frè tou, li mande pou l kapab al pote dosye a ale pou ou. Nòmalman, jan n te di l lan, sa te konn bay anpil pwoblèm depi 3 mwa nou te anonse sa, men sa potko janm vrèman mete an vigè. Men nan moman n ap pale la menm, ou menm ki vle legalize yon pyès, sitou pou sila yo k ap chèche natiralizasyon brezilyèn nan, sila yo k ap eseye chanje paspò yo, ebyen, ou kapab al depoze dokiman w kòrèkteman nan anbasad Brezil la atravè de DHL. Sa vle di, w ap peye DHL yon frè ke li menm li reklame, m kwè se 20 dola, ebyen li menm l ap pote dokiman sa yo nan anbasad Brezil la pou ou byen fasil. Pa bliye nou di w FedEx epi DHL. Nòmalman, y ap pote l pou ou kòrèkteman nan anbasad Brezil la. Pa bliye, pa bliye mezanmi, nou dwe legalize tout dokiman yo avan nou rive nan DHL. Paske gen plizyè ministè ke ou dwe legalize dokiman sa yo avan ou rive nan DHL la. Gen kazye jidisyè, gen ekstrè dachiv, tout dokiman ke anbasad la li mande w pou legalize Ayiti avan yo antre Brezil, oubyen legalize nan lòt ministè avan yo rive nan anbasad Brezil la, ebyen ou menm ou dwe chèche mwayen pou legalize yo avan. M panse ke sa se yon bòn nouvèl, m panse ou t ap soufri anpil, m panse ke videyo sa li menm li pote delivrans lan pou ou, e se si nou toujou di w sa, lòske w fin gade l, pa fè egoyis, pataje l avèk yon zanmi, pataje l avèk yon fanmi, ou menm ki pa gen nan tèt ou pou ale nan anbasad la, pataje l avèk yon zanmi ke w konnen ki gen difikilte pou kapab vrèman legalize dokiman nan anbasad Brezil la. Ebyen, jan n di w lan mezanmi, delivrans lan li fèt. Li enpòtan pou ou menm ou voye mesaj pa email avan, d'une façon à ce que pou kapab vrèman kadastra oubyen pou kapab vrèman non gentan rive nan anbasad la avan, paske yo gon fòmilè ke yo menm y ap voye pou moun k ap pote dokiman an. Yo gen yon fòmilè ke yo bay d'une façon à ce que pou moun k ap pote dokiman an li menm li ranpli avan ke l pote l nan DHL. Nan fòmilè sa a, w ap mete adrès mèt dokiman an, w ap mete non li konplè, e w ap mete nan, bon, m pa bezwen di nan ki vil, depi w mete adrès li nòmal, donk, e li enpòtan pou fè sa, e dwe ranpli fòmilè a kòrèkteman avan ke w pote l li menm nan DHL la, paske lòske yo fin legalize dokiman an, yo p ap tounen l bay moun Ayiti ankò, y ap voye l dirèkteman bay mèt li nan peyi Brezil. Se enpòtan pou fè tout sa ke yo mande w yo avan, se youn nan rezon k fè n di, bat pou voye mesaj avan nan anbasad la pou yo reponn ou avan ou menm ou kòmanse legalize oubyen kòmanse fè yon seri de dokiman ki genyen dat d'espirasyon ladan l. Pa bliye, si tout fwa ke ou gen yon bagay ou manke klè, pa bliye si ou manke konprann sa n di an oubyen ou bezwen plis enfòmasyon, ou kapab ale anba videyo sa a sou YouTube menm, paske si w kite nimewo sou Facebook, nou p ap reponn, ap gen twòp moun. Men si w kite l nimewo ou anba videyo sa a sou YouTube, ki genyen menm non, chanèl la gen menm non avèk non Facebook lan, ebyen nou menm n ap pran nimewo ou, n ap ekri w si tout fwa ke ou bezwen plis enfòmasyon, d'une façon à ce que pou n kapab eklere w plis de sa ke nou di an, paske jan n di w lan, nou p ap ka fè videyo a twò long, men nòmalman nou di w sa ki esansyèl. Si tout fwa ou bezwen plis enfòmasyon ou menm, ou kapab kite nimewo w oubyen ekri ansanm avèk nou, n ap ba w plis eklèsisman. Nou renmen w anpil e n ap retounen touswit pou yon lòt videyo, pou yon lòt enfòmasyon tou nèf.